M ap salye chak grenn moun ki fè pati legliz Batis de Rondonópolis ki dirije pa Reveran Pastè Ronald. M ap salye komite a, m ap salye Pastè Abela, m ap salye Frè Jean, m ap salye la sè Altidor, gran sèvant de Dye. M ap salye ankò Frè Inè, m ap salye chak grenn moun ki fè pati kè d'adoration an, chak grenn moun ki fè pati komite legliz la. M ap salye Frè Wadner. Oh, m ap salye Sè Wadner egalman. M ap salye Sè Jacques-Nè, Frè Jacques-Nè, m ap salye tout lòt. E m ap salye Evanjelis Senò. M ap salye chak grenn moun, chak grenn sèvitè de Dye ki fè pati legliz la, chak grenn sèvitè de Dye k ap milite nan travay Bondye a, e pou pèmèt ke lèv la li menm li kapab mache, li kapab kontinye avanse. E kòm m panse nou konnen vwa a deja, se frè Walky. E m panse m toujou pran le swen pou m pataje kèk ti mesaj ansanm avèk nou sou gwoup la. Malgre sa gen kèlke jou depi ke m pa difize kèk ti mesaj. E, men jodi an, mwen te vle pataje ti voice ansanm avèk nou. Mwen te vle pataje voice lan. E m panse ke nou pral fè le maximum de nou menm pou nou wè tanzantan si ke Bondye a itilize nou pataje kèk ti mesaj, kèk ti mesaj konsa ansanm avèk nou. E m pap di ke se yon meditasyon, mwen pap di ke se yon prèch tou, e petèt m kapab di se yon ti refleksyon, yon ti refleksyon komin atravè kèk istwa nan Bib la, atravè kèk istwa nan Bib la. E mwen vle kòmanse pou m di nou, frè m, sè m yo, n ap sèvi yon Bondye ki gran, n ap sèvi yon Bondye ki pwisan. Petèt chak moun ki la e pa gen menm nivo espirityèl. Petèt chak moun ki la e yo pa viv menm eksperyans nan nonm sa a, nan nonm sa a ke nou menm n ap adore a. Chak moun viv eksperyans yo yon jan diferan. E se atravè tout eksperyans sa yo ki pwouve, ki montre grandè Bondye n ap sèvi a, ki montre grandè lòm sa a, ki montre, ki pwouve egalman e gwosè lanmou ke li menm li gen pou nou, piske an depi de jan ke nou ye, men li toujou, toujou, toujou la pou sekoure nou. Li toujou la pou sekoure nou. Sèlman m ap di w, frè m, sè m yo, nan nenpòt sitiyasyon ou ta va ye, pa bese lè bra. Nan nenpòt sa ki ta parèt tankou yon miray, tankou yon lanmè devan w, pa bese lè bra. Car il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a justement dit, allons de l'autre bord. Lè lanmè a te kòmanse menase sou lè disip yo te nan bato a, lanmè a te kòmanse monte, lam lanmè a, van te kòmanse ap soufle, Jezi pa di yo ann kase tèt tounen. Li pa di yo ann kase tèt tounen. Li te sèlman, malgre disip yo te enkyè, yo te kouri al rele Jezi, n ap peri si w pa enkyè pou nou. Jezi pa di yo ann travèse, ann retounen. Li pa di ann retounen, men li te annik kanpe, li menase tanpèt la. Li te menase tanpèt la, e van te pou kalme, lanmè a te kalme. Zanmi, ban m di w, aji lafwa w nan nenpòt sitiyasyon ke w ye. Paske gen de bagay, fò aprann fè eksperyans, fò aprann manifeste lafwa w nan yo. Fò aprann manifeste lafwa w nan yo, puisque la foi est une ferme assurance, est une ferme assurance d'une chose qu'on espère et une démonstration des celles qu'on ne voit pas. Oh, lè disip yo t al rele Jezi an, lè disip yo fin al rele Jezi, ann fè ti refleksyon sa. Disip yo fin al rele Jezi. Jezi pa t di yo ti lafwa paske yo t al rele l la. Jezi pa t di yo ti lafwa non paske yo t al rele l la. Piske si y al rele l, se paske yo kwè nan mèt yo. E piske depi mèt yo pale, van ka kalme, tanpèt la ka kalme. E efektivman, yo t al rele mèt la. Jezi te di yo, ban n ti lafwa, se paske e li, depi l nan bato a, bato a pa ka fè nofraj. Depi l nan bato a, bato a pa ka koule. Sètadi, menm lè loraj la gwonde, menm lè gwo van soufle, ou pa bezwen enkyèt. Asire w sèlman ke Jezi nan bak ou. Asire w sèlman ke Jezi la. E depi Jezi nan bak ou, ou pa bezwen enkyè, ou p ap koule. Piske a une fraction seconde, li ka kanpe pou l di lanmè a kalme. Li ka kanpe pou l di van an kalme. Pèp Izrayèl te devan lamè wouj. Yo, se vre pèp la te enkyè, men Moyiz ki te asire l ke Jezi nan bak, Jezi nan bak li, li te rete tèt frèt, e konsa Letènèl te itilize baton Moyiz la, li te fann lanmè a, li te ba yo pèp Izrayèl la pase. Zanmi m, toujou aji lafwa w, toujou batan. O, tantasyon yo ap vini, pwoblèm yo ap vini, difikilte yo, o, y ap toujou vini. Piske pa gen anyen non n ap sibi la ke Jezi pa t sibi l sou latè. O, pa gen anyen non n ap pase la, tantasyon yo, o, pwoblèm, difikilte, sa n ap rankontre nan fwaye nou, sa n ap rankontre nan fanmi nou, pwoblèm travay, pwoblèm, tout jan de pwoblèm, Jezi te sibi tout. Jezi te grangou. O, Jezi te sibi tantasyon. O, Jezi te sibi pale mal. Jezi te sibi tout sa yo. Jezi te sibi tout sa yo. Men l te asire l ke Papa l te nan bak li e ke gon misyon li sipoze akonpli l. Menm jan evanjelis Senò t ap pale de sa lotrejou. E ou menm, ki misyon w sou tè a? Piske nou gon misyon sou tè a. Nou gon esperans. Sela ve di ke, o, nenpòt ti sa ke n te kapab konfwonte nan wout la, nenpòt lanmè ki te kapab kanpe devan nou, ou mèt asire w sèlman ke Jezi nan bak la, e ke lanmè a kanpe a, l ka fann li ba w pase, e miray Jeriko k kanpe devan w la, l ka kraze l ba w pase, e nenpòt wòch ki bare wout ou, l ka woule l ba w pase. Se sèlman bat pou ke w toujou, toujou rete nan pye l. Se vre pwoblèm yo kapab vini, men goumen ojoulejou pou wè si w ta viv yon fason ki fè Bondye plezi. Paske peche se yon bagay ki mete yon miray antre ou menm avèk Bondye. Se yon bagay ki bouche fas Bondye de ou menm e ki anpeche adorasyon yo rive, ki anpeche ke priyè w yo rive. Men lè ke ou nan ou viv an konfòm avèk Bondye, adorasyon yo sèvi tankou yon pafen de bòn odè sou otèl li, priyè w yo sèvi tankou yon pafen de bòn odè sou otèl li, e yo pa ka pa egzose, yo pa ka pa egzose. Danyèl te nan tonbe nan fòs lyon an, li te, sa yo te toujou dè difikilte. A imajine w kounye a yo ta pran w, yo lage w nan fòs lyon poutèt levanjil, hein, poutèt levanjil, men Danyèl te asire l, asire l ke Jezi te nan bak li. O, David, o, anpil lòt, men yo te asire yo ke Jezi te nan bak yo. Zanmi m, nenpòt sa w ap konfwonte, se pou yon ti tan ke l ye. Kar sa Bondye vle pou li a, w ap sa kanmenm, piske li abitye fè nèg rache, li abitye fè nèg rache vin wa. O, li fè deja nèg yo ki yo vann kòm esklav, li fè esklav, li fè prizonye vin premye minis. Sela ve di ke ou menm, sa Letènèl, plan Letènèl gen sou lavi w la, se pa pwoblèm nan k pral detounen l. O, se pa difikilte a k pral pèmèt ke l pa akonpli nan lavi w. Se pa pale mal la ki pral, se pa sa moun pral di de ou ki pral fè ke l pa akonpli nan lavi w. Sèlman toujou bat pou viv selon volonte Bondye. Toujou bat pou rete nan sans Bondye, afen ke w ap wè tout bagay yo ap vini pa desi, ap vini pa degi, puisque la terre et ce qu'elle renferme, tout appartient à Dieu. E si tout sa ki sou latè apatyen a Bondye, mwen menm si m gen Bondye, m ap gen tout sa tou ki apatyen sou latè. Zanmi m toujou bat pou m rete nan volonte l, piske peche, lè w fè Bondye fache, lè w fè Bondye fache, li toujou prèt pou l padone w, paske l konpasyon. E se konpasyon l ki pèmèt ke nou menm jiskaprezan, nou rete vivan nan volonte l. Lènmi an fè tantativ pou l ta fin avè nou. Se konpasyon Bondye ki gran, malgre peche nou yo. Men konpasyon l renouvle pou nou chak maten. Men lè w fè l fache, lè w fè l fache kanmenm, li konn frete w. Li konn frete w, ou konn peye l chè si w pa gentan pran bonè pou mande l padon. Pou mande l padon. Moyiz, nou tout konnen istwa Moyiz. Moyiz al pran pèp, Bondye konfye Moyiz yon misyon pou li al chèche pèp Izrayèl la ann Ejip. Malgre tout difikilte Moyiz te konnen ke l te ka pral, li pral resevwa, paske l te konnen kiyès ki Farawon an. Men Letènèl konfye l misyon. Li menm avèk frè l Aawon, li konfye yo misyon an. Efektivman, y ale. Pèp Farawon pa vle. Farawon pa vle. Men se Letènèl ki voye l. Gen de wout Bondye ap fè avè w. Mechan ki kanpe devan w lan. Frè Telor, evanjelis Telor, ke anpil moun konnen, toujou pale de sa. Gen de wòch ki bare wout ou. Gen de wòch ki bare wout ou. Bondye ka kraze wòch la, li fè w pase sou li. E si ti grenn wòch yo ta vle pike w anba pye, y ap fè tè a ouvri l, fè l vale l. Evanjelis Telor pale de sa byen menm. Moyiz sot pran pèp Izrayèl la, Farawon pa vle. Lagrèl tonbe, moun mouri, dlo tounen san, jiskaske yo deside bay Moyiz pèp la. Moyiz ale, li travèse rivyè, li travèse lamè wouj, yo travèse dezè. Malgre nou konn Moyiz, Moyiz se yon nèg ki te tèlman zanmi ak Bondye, nèg yo te tèlman patnè, nèg yo te tèlman gon tèt a tèt. Tout sa Moyiz ap fè Letènèl, li kote Letènèl, Letènèl di ok men sa, men sa. Tout sa Letènèl li kote Moyiz, yo, nèg yo pale, nèg yo gon tèt a tèt, nèg yo gon dyalòg ansanm. Tèlman nèg yo te byen, tèlman nèg yo te byen. Pou yon bagay ke Moyiz fè, pou yon bagay ke Moyiz fè Letènèl. Menm kòlè wi, Letènèl pa t vle Moyiz fè. Menm kòlè, Letènèl pa t vle Moyiz fè. E sa k fè, gen moun ki gen plizyè tanperaman, gen moun ki kolerik. Men, toujou bat pou w tanpere, toujou bat pou w kontwole kolè w. Paske kolè vyen di malen. Lè w an kolè, ou ka di sa w pa t dwe di. Lè w an kolè, ou ka koz yon frè w fache epi pral mete dezinyon. Ka la Bible dit, recherchez la paix avec tous, tout autant cela dépend de vous. Toujou bat pou tanpere. Poutèt ko kòlè Moyiz fè, poutèt li fè Letènèl fache. Malgre Letènèl te pwomèt, gen de bagay, gen de pwomès Letènèl fè sou lavi w, avan w mouri ou pa ka pa wè. Li te gentan pwomèt pèp Izrayèl la, li te gentan pwomèt yo, li te gentan fè pwomès la. Men piske Moyiz fè l fache, e se Moyiz ki te gen misyon pou antre avèk pèp la nan peyi jire ke Letènèl te pwomèt yo a. Petèt li fè Letènèl, e Moyiz fè Letènèl fache. Li frape woche a lè yo nan dezè a, kòlè! Letènèl fache! Letènèl di Moyiz, ou p ap antre. Letènèl di Moyiz, ou p ap antre. Poutèt sa, wi, li di, ou p ap antre. Lè Moyiz al kote Letènèl, li di, Men, Letènèl, silvouplè, gen pitye. Li di Moyiz, pa pale m de sa ditou non. Li di Moyiz, pa pale m de sa ditou non. M panse nou konn istwa a byen la, lè, nan istwa Moyiz la. Nan istwa, nou konn istwa sa trè byen. Li di Moyiz, pa pale m de sa ditou non. E efektivman, ni Moyiz, ni Aawon, yo youn menm pa antre nan peyi a. Sa ki bèl la, Letènèl pran Moyiz, li pwomennen sou mòn nan. Li di Moyiz gade anba, li montre Moyiz tout nò a, tout lès la, li di men li, li montre Moyiz tout peyi ke l pwomèt pèp Izrayèl la l ap ba l la. Men l di, ou p ap antre. Poutèt yon bagay ke Moyiz te fè. Efektivman, ni Moyiz, ni Aawon, yo youn menm pa antre avèk pèp Izrayèl la. Se Jozye te vin gen pou misyon antre avèk pèp Izrayèl la nan peyi jire ke li t al. Tout sa w ap fè toujou bat pou l nan sans Bondye, pou l nan volonte Bondye. Pwoblèm yo kapab vini, move dout yo, enkyetid yo, tantasyon yo. Men ou goumen. Goumen pou ou te kapab, ou te kapab nan sans Bondye. Ou kapab nan sans Bondye. Ou kapab nan sans Bondye. E konsa, e konsa w ap wè glwa Bondye manifeste nan lavi w e w ap vin zanmi Bondye. E w ap vin zanmi Bondye. E kounye a m ap mande w tanpri, nenpòt kote w ap tande mesaj sa, fèmen zye w. Ann fè priyè sa ansanm. Mwen pral fè l la se yon peche, se yon peche, menm jan kon nou tout. Peche ki pa nou. Men lè w fin tande mesaj sa, m envite w, menm lè w pa pran pozisyon, pou w fèmen zye w, ann fè priyè sa. Kèlke segond sèlman, ann fè priyè sa. O non pwisan de Jezi Kris. O non pwisan de Jezi Kris. Le lion de la tribu de Juda, l'étoile brillante du matin, le roi puissant de l'univers, celui qui a créé le ciel et la terre. Nan minit sa, m ap mande w tanpri Letènèl dèzame, chak grenn moun ki gen chans pou tande mesaj sa, m ap mande w kounye a, silvouplè, Papa Etènèl, kore fè lespri yo kounye a, o non pwisan de Jezi. Kore fè lespri yo, kore fè lespri yo, Senyè, afin ke Etènèl dèzame, ya gen yon vi ki an konfòm ansanm avè w, ya gen yon vi ki selon volonte w. Papa, m mande w tanpri kounye a, o non pwisan de Jezi, Ke w sanktifye lespri chak grenn moun k ap tande mesaj sa. Ke w sanktifye lespri chak grenn moun ki fè pati legliz batis. Ke w sanktifye men yo, Etènèl dèzame. Ke w sanktifye bouch yo. Ke w sanktifye pye yo, Senyè. Ke w sanktifye tout kò yo, tout antye. Paske si men yo sanktifye, Dye damou, lè yo lonje men yo sou yon malad, fòk gon transfòmasyon, fòk gon mo, fòk gon chanjman ki fèt. Si bouch yo sanktifye, lè yo pale, Senyè, y a soti avèk otorite, y a soti avèk pwisans, y a soti avèk onksyon. Si je yo sanktifye, ay, si je yo sanktifye, Etènèl dèzame, menm lè yo gade yon bagay ki sal, Senyè, lespri yo p ap kapte l, lespri yo p ap, li p ap anmagazine nan lespri yo. Si kè yo sanktifye, Etènèl dèzame, li p ap konsome peche, li p ap konsome bagay mal. Si pye yo sanktifye, Senyè, li pa pral, yo pa prale kote ke w pa dakò yo ap prale. Yo p ap rantre kote, Etènèl dèzame, ki gen dè zaksyon ki kontrè avèk lapawòl ou. M ap mande w kounye a, Etènèl dèzame, ke w sanktifye lavi nou, Etènèl dèzame, ke ou mete nou nan kondisyon pou n sèvi w tout bon, ke ou mete nou nan kondisyon pou n sèvi w tout bon, ke w fasone nou o non pwisan de Jezi, ke w fasone nou pou ton sèvis, ke w fasone nou pou ton sèvis, puiske, Etènèl dèzame, tout jounen n ap di ke jiskobou nou vle swiv ou, dans les bons comme dans les mauvais jours. Oh, à toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Se sa nou toujou ap chante, Etènèl dèzame. E piske nou di jiskobou e tout bon jiskobou nou vle ale, menm lè sab la son cho anba pye nou, nou vle ale, piske nou gon esperans. E sa fè n ap mande w tanpri, chè Senyè, ke w soufle sou nou, Bondye, ke w soufle sou nou, Etènèl dèzame, ke w soufle nan feblès nou, afen ke, Etènèl dèzame, pou n kontinye avanse, malgre difikilte, malgre pwoblèm nan, pou n kontinye avanse. O non pwisan de Jezi, m ap mande w, ke parès ògèy an, ke tout swa brile o non de Jezi. Ke ògèy an, parès e èn an, ke tout swa brile. Ke ògèy, parès e èn an, ke tout swa brile. Ke mansonj an, ke tout swa brile o non pwisan de Jezi Kris. Afen ke Etènèl dèzame, lavi nou, nan sans ou, nan fòm ou. E lè sa a, gon legliz ki fè w plezi. Gon legliz ki fè w plezi. E lè sa a, w a kanpe pou di, moun ki fè pati legliz sa yo se pitit mwen, paske yo fè kè m kontan. Senyè, m ap mande w silvouplè, fè sa pou nou. Fè sa pou nou nan amou, nan konpasyon w pou nou. Paske nou pa vle pèdi. Tout esperans nou se wè w fas a fas. Tout esperans nou se wè mak lou yo nan men Jezi ki te vin krisifye pou nou. Ke w fè sa pou nou, o non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi Kris. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Alò, nou konnen kanmenm, se de frè Walky. Se de frè Walky. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse.